Ok, nou pral fè w tande ki se chèf Kanal Vivan ki pral pale li menm. E Zen Pete Kanal Divan ap sipòte Pwofèt Bèje pou prezidan Ayiti 2022 men malgre e Kanal Divan Kanal Divan gen anpil ti mesye ansanm avè l e li di li menm nan Niklo moun Savyen, Gòt Salin, Dedin e pou yo sipòte Pwofèt Bète 2022, Pwofèt Bète dwe prezidan Dayiti men depi koulye a l ap fè kanpay li pou l konnen kisa Pwofèt Bète gen Bèje gen pou yo 2022, kisa l pral pote pou yo, ki fwi l pral pote pou yo. E Kanal di konsa, li rete kwè li menm, se avèk Pwofèt Bèje l ap mache 2022, e Pwofèt Bèje sipoze prezidan Dayiti 2022. E nou pral fè w tande deklarasyon Kanal Divan li menm, ki se gran chèf e Dedin, e li pral pale de Pwofèt Bèje, e nou pral gade li menm ak tout konpayèl li yo, kisa li menm li pral di. Epi tou a lè w ap tande videyo a, ou kapab pataje l epi abòne. Pou plis enfòmasyon, Sony avèk Sony 509. Sony 509 se yon chèn ki pou enfòme w tout sa k ap pase nan mond lan, kèlkeswa nan peyi ou ye a, l ap fè w konnen tout sa k ap pase. Ou ka toujou, si w ap gade videyo a, ou kapab pataje l avèk yon zanmi w, epi abòne pou w ka toujou jwenn plis enfòmasyon avèk Sony 509. E nou pral fè w tande deklarasyon Kanal Vivan li menm l ap sipòte Pwofèt Bèje. Rete branche avèk Sony 509. Nou pral montre w ki deklarasyon Kanal Vivan pral fè pou Pwofèt Bèje ka prezidan la Repiblik 2022. Non, gade wè. Nou goupe nou. Ou mèt desann. Wè, kòman moun nan rele? Pwofèt Bèje. Ok, Pwofèt Bèje. Se avèk ti mesye m yo m ye la, avèk chèf kanal. Nou fè ti bout videyo sa la. Pa konn ki lè l ye la nan lè sa la nou fè ti bout videyo sa nou voye ba ou la. Pou ka wè ti mesye yo. Ti mesye k ap ki pral ede w goumen yo. Ok, Pwofèt Bèje, m ta renmen yon jèn gason tankou w prezidan Dayiti. M ta renmen pou Ayiti gon lòt chanjman. Pa al kwè m reponn ou. M vle reponn ou. M kanpe avè w. Men m pako fin konnen w byen. M ta vle konnen plis de ou. Ki prèv ou fè deja? Se m pa vle al fon batay pou m echwe. M byen kontan ou rele m ou ta renmen m patisipe avè w. On jèn ou ye m ta renmen peyi a dirije pa jèn paske ansyen nèg yo se pa jodi ansyen nèg y ap echwe e nan peyi an. M ap mande w lè w fin prezidan kòman w ap lage agrikilti a nan Latibonit? Èske w ap ba nou dlo? Gade kote m ap mache nan yon tè chèch pou m fè plant. Kot tè a te konn fè diri, poutèt nou pa ka jwenn dlo. Angren an chè. Moun Latibonit, moun Jandeni, moun Brizabaray, moun Sanwa, moun Ti Dedin, Mowopèy, Ti Dedin Diklo, Modèl Kadwen, nou tout nan tè chèch, Grand Salin, Ti Rivyè, nou tout nan tè chèch, Lesiyòl, tout nan tè chèch, Savari, Machan Desalin osi, Lestè osi. Mwen menm m pa yon bandi Pwofèt Bèje. M se yon revolisyonè ki ta renmen pou pèp mwen byen viv, pou pèp mwen manje jan yo te konn manje a. Lontan Latibonit se te Bahamas yo te rele l. Jodi a ke nou nan mizè. M ap mande nou, nou menm lidè yo ki bezwen vin prezidan mesye, ki rèv nou gen pou Latibonit? Ki rèv nou gen pou Ayiti? Ki plan batay nou mesye pou nou etire Ayiti anba bouch moun? Se anba djòl moun ke n ap manje, sa fè yo pase nou lòd yo vle, paske yo konnen se yo menm k ap ba nou manje. Nou bouke depan de moun. Pwofèt Bèje, ke m ap mennen ankèt de ou byen pou m wè èske m ka fè batay la avè w. E m ap di w byen gason m, fò w touse kanson w wo, paske si w nan batay politik Ayiti, fò kanson w nan tay ou. Paske bagay la li se bon ti jwèt wòwòt li ye. Menm lè gen de bagay ou pa ta vle fè, fò w oblije fè l. Apre lè w fin prezidan, ou a chanje fizi w zèpòl. Paske batay la li p ap piti. Depi kounye a nèg yo kòmanse ap fè kanpay la. Chak nèg gen yon grenn nèg l ap chache met anba vant li. Mwen menm m pa la pou m fè lagè, m la pou lapè. Men se konsa tou, lè m jwenn gè a tou m ap fè l. Oke mèsi. Non, gade wè, bò machin nan la pou nou goupe nou. Ou mèt desann. Wè, kòman moun nan rele? Pwofèt Bèje. Ok, Pwofèt Bèje. Se avèk ti mesye m yo m ye la, avèk chèf kanal. Nou fè ti bout videyo sa la. Pa konn ki lè l ye la nan lè sa la nou fè ti bout videyo sa nou voye ba ou la. Pou ka wè ti mesye yo. Ti mesye ki pral ede w goumen yo. Ok, Pwofèt Bèje, m ta renmen yon jèn gason tankou w prezidan Dayiti. M ta renmen pou Ayiti gen yon lòt chanjman. Pa al kwè m reponn ou. M vle reponn ou. M kanpe avè w. Men m pako fin konnen w byen. M ta vle konnen plis de ou. Ki prèv ou fè deja? Se m pa vle al fon batay pou m echwe. M byen kontan ou rele m ou ta renmen m patisipe avè w. On jèn ou ye m ta renmen peyi a dirije pa jèn paske ansyen nèg yo se pa jodi ansyen nèg y ap echwe nan peyi an. M ap mande w lè w fin prezidan kòman w ap lage agrikilti a nan Latibonit? Èske w ap ba nou dlo? Gade kote m ap mache nan yon tè chèch pou m fè plant. Kant tè a te konn fè diri, poutèt nou pa ka jwenn dlo. Angren an chè. Moun Latibonit, moun Jandeni, moun Brizabaray, moun Sanwa, moun Ti Dedin, Mowopèy, Ti Dedin Diklo, Modèl, Kadwen, nou tout nan tè chèch, Grand Salin, Ti Rivyè, nou tout nan tè chèch, Resiyòl, tout nan tè chèch, Savari, Machan Desalin osi, Lestè osi. Mwen menm m pa yon bandi Pwofèt Bèje. M se yon revolisyonè ki ta renmen pou pèp mwen byen viv, pou pèp mwen manje jan yo te konn manje a. Lontan Latibonit se te Bahamas yo te rele l. Jodi a ke nou nan mizè, m ap mande nou, nou menm lidè yo, ki bezwen vin prezidan mesye, ki rèv nou gen pou Latibonit? Ki rèv nou gen pou Ayiti? Ki plan batay nou mesye pou nou etire Ayiti anba bouch moun? Se anba djòl moun ke n ap manje, sa fè yo pase nou lòd yo vle, paske yo konnen se yo menm k ap ba nou manje. Nou bouke depan de moun. Pwofèt Bèje, ke m ap mennen ankèt de ou byen pou m wè èske m ka fè batay la avè w. E m ap di w byen gason m, fò w touse kanson w wo, paske si w nan batay politik Ayiti, fò kanson w nan tay ou. Paske bagay la li se bon ti jwèt wòwòt li ye. Menm lè gen de bagay ou pa ta vle fè, fò w oblije fè l. Apre lè w fin prezidan, ou a chanje fizi w zèpòl. Paske batay la li p ap piti. Depi kounye a nèg yo kòmanse ap fè kanpay la. Chak nèg gen yon grenn nèg l ap chache met anba vant li. Mwen menm m pa la pou m fè lagè, m la pou lapè. Men se konsa tou, lè m jwenn gè a tou m ap fè l. Oke mèsi.